Se avèk anpil onè e respè ke m koube m byen ba devan tout moun k ap gade videyo sa, kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa laj ou, kèlkeswa tip de moun ou ye a, kèlkeswa ou te fi, kèlkeswa ou te gason, ke ou te granmoun, ke ou te timoun. Mwen di nou byevni sou platfòm pa w la, Jaconouj Production. Mwen pote yon bèl videyo pou nou jodi a, kote mwen pral montre nou kòman pou aktive, kòman pou mete yon badj ble sou pwofil ou oubyen paj Facebook ou. Pou mete yon badj de sètifikasyon sou paj ou, yon fason pou moun pa kopye sou paj ou a, pou moun pa fè yon lòt paj sou non paj ou a. Ok? Lè sa, ou rekonèt, Facebook vin rekonèt paj ou a. Lè Facebook rekonèt paj sa, li sètifye, ebyen li gon V ki vin parèt devan paj la. Sa vle di, Facebook menm li ba w yon badj ke l sètifye ke paj sa se paj pa w la. Kounya la li ka diferansye ant fo paj yo avèk vrè paj Facebook ou a. Alò depi yon moun ta fè yon lòt paj sou menm non sa, Facebook ap gentan konnen ke sa se pa paj pa w la, sa li menm se yon fo. Alò se videyo sa ke mwen pral montre w jodi a. E mwen di mèsi ankò avèk tout moun ki te abòne avèk chanèl sa, ki te toujou ap sipòte nou, ki te pataje videyo nou, ki te toujou kite yon like, epi ki te kòmante, ebyen ki te fè videyo a rive pi lwen, lwen, lwen toujou. Mwen di yo mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ankò k ap gade videyo sa. Ebyen badj sa, jodi a la m pral montre w kòman pou aktive l sou paj Facebook ou. Yon fwa ou aktive badj sa, lè sa tout moun ap konnen se paj pa w la. Men si w potko abòne, voye je w anba videyo a pou yon bouton ki make subscribe oubyen s'abonner, w ap peze l, epi w ap wè yon ti klòch vin parèt, w ap aktive ti klòch sa. W ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout, yon fason pou w ka jwenn chak sa nou lage sou platfòm nan. Zanmi m, men kòman ou pral fè demand badj la, badj, yon badj ble sou Facebook. Byen rapid, ou konnen badj ble sa, ou konn itilite l deja sou Facebook. So, kisa w ap fè? W ap antre sou Facebook. W ap teke pwofil Facebook, w ap antre sou pwofil Facebook lan. Lè w rive sou pwofil Facebook lan, ou prale nan 3 ti pwen abò dwat anlè a. Konsa ou kapab wè foto ki parèt la, sa depan de jan ou òganize pwofil ou. Mwen menm, e foto parèt adwat la avèk 3 ti ba, m ap teke l. M teke l. Ebyen, li vin parèt konsa, ebyen, sa m fè, m ap pase dwèt mwen desann, e pou m ale nan èd e asistans. Lè w rive nan èd e asistans, ou teke èd e asistans. Apre sa, ou vin la, ou wè kote ki make paj dèd. Ou wè? W ap desann la. M ap montre w byen. W ap rive kote ki make paj dèd, w ap teke dwèt ou sou li. Ok. Kounye a la, nan barre de recherche la, ou wè kote ki make bonjour, que pouvons-nous faire pour vous? Ou teke dwèt ou anba, kote ki make recherche la, ou teke dwèt ou la, ebyen w ap ekri kisa ou gen bezwen. Ou ta pral ekri kòman demander un badge bleu. La w ap ekri kòman, kòman demander Ok, li tou parèt la. Kòman demander un badge bleu? Mwen teke. Ok. W ap wè, w ap wè nan ba de rechèch la, ou te pral ekri, demander un badge bleu vérifié sur Facebook. Dèske l tou parèt anba, demander un badge bleu vérifié sur Facebook, ou pa menm bezwen ekri l, ou teke l. Men si ou pa t wè l parèt, ou te pral ekri l nan ba de rechèch la. Èske ou konprann sa m vle di nou an byen? La m ap teke demander un badge vérifié sur Facebook. Tande byen, demander un badge vérifié sur Facebook. La, si w pa t pral ekri konsa, ou te pral ekri l menm jan nan barre de recherche la. La. Ou te pral ekri l pi wo a. nan ba de rechèch la. Kounye a, sa w fè, ou teke l a dwèt ou. E nòmalman, ou teke l a dwèt ou. Li vin parèt konsa. Se sa w ap fè, w ap desann, ou prale nan vérifier votre page ou votre profil. W ap teke kote ki make, vous pouvez remplir ce formulaire pour vérifier votre page ou votre profil. Ou teke kote ki make remplir ce formulaire ki nan koulè ble a, ou teke dwèt ou sou li la. Byen, kounye a li vin parèt konsa. Ebyen, anba kote w wè ki make Que vérifiez-vous? Li make paj ou pwofil. La ou kapab chwazi youn nan sa. La mwen menm, m ap chwazi paj paske mwen ta vle, si se paj mwen ta vle verifye. M teke dwèt mwen sou paj, epi ti won nan ki devan paj la, li vin parèt an ble. Ebyen, si w gen plizyè paj, ou wè kote ki make sélectionner une page, w ap teke l, ebyen, w ap chèche, w ap seleksyone youn. Ok, lè w fin seleksyone youn nan paj yo, ebyen, kounye a, non paj la tou parèt. Kisa w ap fè? La, yo di w type de document. Ki dokiman w ap prezante pou verifye? Ki sa vle di ki pyès idantite ke w ap chwazi. La, w ap chwazi kèlkeswa pyès ou genyen an, sa w wè ki bon pou ou an. La, mwen menm, mwen e paspò, mwen menm, mwen mete paspò, bon, m chwazi paspò. W ap fè l jan w wè l la. Kounye a la, kote k make select fichier, ou pral nan select fichier, w ap teke l. La, ou pral ajoute dokiman. Paspò a, ou pral ajoute yon foto paspò a. Foto premye paj paspò la, ou pral afiche l. La, w ap genyen l nan fichye yo. Ou pral chèche l nan fichye. La, m ap teke dwèt mwen sou li. L ap voye m dirèkteman nan fichye. L ap voye m dirèkteman nan fichye e fichye telefòn nan. M antre sou galri. Lè m rive sou galri, m ale nan foto. M al chèche yon foto paspò. Kisa w fè, w annik voye foto paspò a ale. Se montre m ap montre w. La, w ap chwazi yon kategori, kisa ke ou fè sou paj ou a. Si se spò, aktyalite, medya, m mete l aktyalite, medya, m kite l konsa. Oubyen si w pa gen youn nan sa, ou ka te mete autre, sa vle di si w fè lòt bagay. Ok, apre sa, ou back, ou ale nan rejyon, nan ki peyi ou ye, nan ki peyi ou ye, ou mete nan ki peyi a. Si se Etazini, ou mete Etazini, si Repiblik Dominikèn oubyen Chili, Kanada, sa depan de ki peyi ou ye. Mwen menm, m ap mete yon peyi, m ap mete Repiblik Dominikèn, mwen mete Odyas la tout peyi. Vérifiez les personnes qui suivent votre page ou profil, précise qu'elles sont. La, w ap presize kèlke moun ki swiv paj ou, kiyès li ye, bagay sa yo. Mwen menm, bon, se montre m ap montre nou, sa pran twòp tan. Bon, kounye a la, sa m ap fè, m ap desann pi ba. Sa ou menm, ou konnen nan pati sa, ou menm, ou pral mete tout bagay sa yo. Ou pral mete moun, e w ap dekrive ki moun ki swiv paj ou a, e pwofil ou a, ki swiv vòt paj ou pwofil. Ou presize, apre sa, ou prale mete poukisa li ap swiv ou, w ap ekri tou sa. La, également connu sous le nom, ou konprann, w ap mete, la yo mete yo di w liste tous les noms sous laquelle la personne ou l'organisation qui votre page ou votre profil présente est connue. Ok. Listez tous les noms sous laquelle la personne ou l'organisation de votre page ou votre profil présente est connue. Ok. Il peut s'agir de noms différents ou de mêmes noms dans plusieurs langues. Ok, kounye a la, ou menm w ap mete tout enfòmasyon sa yo. W ap desann pi ba, kounye a la, ou prale ajoute 5, jiska 5 atik, 5 atik comme des médias sociaux et autres liens pour démontrer que votre page ou profil est d'intérêt public. Les contenus rémunérés et promotionnels ne sera pas pris en compte. Kounye a la, kisa w ap fè, ou pral mete plizyè lyen rezo sosyo ke w genyen, tankou lyen paj YouTube, lyen Instagram, tout lyen ke ou genyen sou Facebook, lyen paj ou a, menm lyen paj w ap ba, w ap verifye a tou, ou ka mete l, w ap chèche tout lyen w yo, w ap mete tout la. Tout lyen ke w genyen sou Facebook. Ou gen lyen WhatsApp, ou gen lyen Facebook, lyen Instagram, tout lyen YouTube, tout kalite lyen ke w genyen ou mete yo la. Lè w fin ranpli yo, ou ale kote ki make anvwaye. Ou teke anvwaye, bon, nòmalman, ou teke anvwaye e l ale. La, sa yo, m pa fin ranpli yo paske se pa fè m ap fè sa, se montre m ap montre w. E si m t ap fè l mwen menm, li t ap pran plis tan. Pou m ba w esplikasyon, lè w kapab fè l byen rapid, san pèdi tan. Ebyen, se konsa pou verifye paj Facebook ou yon fason, oubyen pwofil ou, yon fason pou moun pa imite w, pran non, bagay, pase pou ou menm. Ebyen, ou verifye l, lè sa Facebook vin konnen ke paj sa egzakteman, sa se paj pa w la li ye. Li konn tout enfòmasyon de li menm. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa. Si w renmen videyo sa, e pa bliye, ba l yon like. Lè w fè sa, ou pouse platfòm lan avanse pou pi devan. Pataje videyo yo bay zanmi w yo, fanmi w, tout moun ke w panse ki ta kapab gen menm pwoblèm sa. Pataje l avèk tout kamarad ou yo, e lè sa w ap ede platfòm lan avanse pou pi douvan. Men mwen renmen nou anpil, anpil love. N ap wè ankò pou yon lòt nouvo videyo. Ciao, peace.